Sa k ap fèt Deta News, sa k ap fèt ansanm avè w se RJ, nou tout konn sa l ye deja, Deta News nan kay la. E sa k ap fèt, e kòman nou ye avèk bagay kowona sa, viris sa k ap domine lemond lan. E se sa m ap di nou, pran swen tèt nou, lave men nou, e kanpe distans nou, m kwè 6 feet yo di ou ansanm de la, ret lakay nou. Epi tou pou n ka batay, pou n ka konbat avèk viris sa. Bon, e nou menm nan Deta News, nou vin fè yon ti pale de sa Guy Wewe te di a, e ki di e moun k ap viv USA, k ap fè 40 000 dola oubyen 45 000 dola pa ane, se pòv yo ye. Gen anpil moun ki estomake e akoz de sa e Guy Wewe te di a. Anpil moun fache, anpil moun kòmanse ap voye moute, anpil moun di yo p ap swiv Guy Wewe ankò, e anpil moun di konsa yo pa nan mesye ki rele Guy Wewe a. Bon, mwen menm kisa m panse de sa Guy Wewe di a? Ke lè l di anpil moun k ap viv USA k ap fè 40 000, 45 000 dola pa ane, se pòv yo ye. Èske misye bay manti? Èske Guy Wewe bay manti? Non! Moun k ap viv Etazini ki fè 40, 45 000 dola pa ane, pòv ou ye. Se pòv ou ye. Anpil nan nou pa konprann sa. M pral ba nou yon senp ti bagay ki ka moutre nou ke sa Guy Wewe di a se verite. Nou te ka gen bagay nan men nou. Nou fè 45 000, nou fè 40 000 dola pa ane. Se pa 40 000 dola vit nan men nou vre. Paske yo pran taks ladan l. Youn. Sa se youn. Nan 40 000 dola pa ane a, petèt, yo ka pran yon, bon, m pa konnen. Bon, y ap pran taks ladan l kanmenm. Dezyèm bagay, nou menm Ayisyen, nou gon mès. Nou menm Ayisyen, nou gon defo. Nou pa koke makout nou kote men nou ka rive. Nou toujou nan bezwen fè wè. Nou toujou nan bezwen moutre. Si m al kay yon zanmi m la, m wè zanmi m nan gon bèl tèt televizyon ki vann nan 1000, 1200 dola, 1300 dola. M pa bezwen konn sa misye te fè oubyen sa manzè te fè. Konbyen tan l t ap fè pou l sere kòb sa pou l achte tele a? Akoz mwen wè l genyen lakay li a, m bezwen genyen tou. Menm kòb la m pa genyen, m al prete kòb la pou m ka achte televizyon an. Epi tou, lè m touche lòt semèn oubyen apre 2 semèn pou m remèt kòb la. Anpil nan nou se paycheck to paycheck n ap viv. Anpil nan nou la, nan Etazini la, n ap viv la. Semèn sa n touche la, semèn vandredi rive nou touche vandredi. Dimanch kòb la gentan fini. Sa vle di nou oblije ret tann lòt vandredi ankò. E prete pou n al prete. E lè n al prete a, lè n al prete a, lè vandredi rive a, nou oblije bay kòb nou t al prete a. Sa vle di, lè Guy Wewe di moun k ap fè 40 000 dola pa ane a, e pòv yo ye, e pa manti. Nou pa konn kòman pou n save. Nou pa konn kòman pou n sere lajan. Paske, imajine w la, nèg la gen yon machin anba bouda l. Li gen yon machin 2000, m te ka di yon 2002 oubyen yon 2005 anba bouda l. Just paske li wè m ap woule yon tèt machin 2010, m p ap di 2010 non, 2019 oubyen yon 2020. Jis pou l ka moutre ke l nan menm nivo ansanm avè m, l al pran yon 2020 tou. Imajine w, w ap peye apatman 1300 dola, 1400 dola, oubyen house la, nenpòt jan l ye a. W ap peye yon machin prèske nan 300 konbyen dola chak mwa. W ap peye asirans ki prèske nan 200 konbyen dola chak mwa. M pa konn si w gen health insurance pou w ap peye bagay sa yo. Pou w ap peye kouran, pou w ap peye dlo, pou w ap met gaz nan machin, pou w ap met manje sou tab. Gen bagay pou w bezwen pou w peye, telefòn ou. Si madanm ou bezwen yon bagay, fò w ka sipòte l ladan l. Kisa w rete nan 4000 dola sa? Fanmi a ti pou voye kòb bay. Kisa w rete nan 4000 dola sa? E pa paycheck sou paycheck w ap viv? Kòmsi nou vle di m Guy Wewe pa gen rezon de sa l ap di a? Anpil nan nou la se paycheck sou paycheck n ap viv wi. Anpil nan nou la se paycheck sou paycheck n ap viv. Pafwa kòb la poko, pafwa blan poko voye chèk la ba nou. N al prete sou tèt chèk la. Lè chèk la annik rive, nou bay chèk la, nou fini. Paske nou te gentan pran kòb sou tèt chèk la. Mezanmi, sispann bay tèt nou manti pou n ap di Guy Wewe fè manti. Sesi, sela, se lòt bò. Guy Wewe pa fè manti. Anpil nan nou k ap fè 40, ban m di w, anpil, gen nan nou la k ap fè 40 mil dola pa ane. Nou gen ti bagay nan men nou. Paske nou konn kòman pou nou jere kòb nou. Sitou sa t pa gen madanm, sa t pa gen pitit yo. Si w konn kòman pou jere kòb ou, wi, w ap gen ti bagay nan men w. Men, imajine w, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen fanmi Ayiti, ou gen bil isi, epi tou, ou bezwen fè wè, paske w wè yon zanmi w gen yon bagay ou bezwen genyen l tou. Ou pa konn konbyen tan zanmi w nan te fè l t ap travay pou l sere kòb la pou l achte bagay sa. Oubyen, travay zanmi w nan ap fè a, l ap touche plis pase w. Epi ou bezwen fè wè. Just paske yon zanmi m gen yon tèt machin, fò m genyen l tou. Just paske yon zanmi m ap woule yon Mercedes 2019, 2020, fò m woule l tou. Ou oblije al pran yon bil. W al sou kredi. Chak mwa pou w ap peye yon 400 oubyen yon 300 konbyen dola. Asirans menm se pa pale. Ki kòb ou pral ret nan men w la? Nan 35 mil dola, ki kòb ou pral ret nan men w la? Pale avè m, ki kòb ou pral ret nan men w la? Monchè Guy Wewe, ou gen rezon w, ou retounen gen rezon w ankò patizan. Patizan frè m, ou byen pale. Ou byen pale. Tout sa t pa dakò yo, al anba. Ou byen pale. E se pa manti sa w di a. Anpil moun k ap fè 40, 45 mil dola pa ane, se pòv yo ye. E pa pòv yo ta, yo rann tèt yo pòv. Pase y ap fè eksè ki pa a la pòch yo. Y ap fè eksè ki pa bon pou yo. Yo deja gon pakèt bil sou tèt yo. Yo bezwen al pran bil ankò met sou tèt yo. Yo gen bil kay, bil machin, bil manje, bil dlo, bil kouran. Paske yo wè yon zanmi ap woule yon bèl tèt Mercedes, yon BMW, y al pran l tou. Pafwa se nan mande prete pou peye machin nan. Pafwa se nan mande prete pou peye kay la paske yo gen twòp bil sou tèt yo. Bil kredi kat, bil tout bagay sa yo. Mesye, lè nèg la ap bay verite mesye, m konnen verite blese se vre. Men lè nèg la ap bay verite mesye, si nèg la ap bay verite fò n ka asepte ke verite la e verite l ap bay. Fò n ka konnen ke wi, Guy. Epi sispann pale. Guy Wewe, byen pale patnè m. Kontinye fè travay la. Deta News ansanm avè w. Pa bliye mezanmi, menm jan m te di nou an, lave men nou, pran swen tèt nou, kowona deyò l pa jwèt, fè sa tout sa n kapab, epi tou pou nou konbat kowona a. Ansanm avè w sou Detay News. Mezanmi pa bliye like, subscribe, pataje video a fè yon lòt moun wè l. Fè yon lòt moun wè l. Pataje, pataje, pataje fè yon lòt moun wè l. Paske se pitit gason w RJ sou Detay News. Apre nou pa gen lòt depi Orlando, Florida. Baw! M ale wi. N a wè yon lòt lè.